pral montre w kijan w ka met telefòn ou a 3 bouton oubyen a 2 bouton. Dèfwa ou konn jwenn telefòn nan li pa gen okenn bouton sou li oubyen a yon sèl grenn bouton oubyen a 2 oubyen li pa avè pyès oubyen li a 3 bouton ou bezwen mete l a youn. Ale, gade byen. W ap peze paramèt. Lè w fin peze paramèt, ou prale, w ap fè yon ti desann anba, w ale nan sistèm. Ou wè m peze sistèm, gade byen pou wè sa m ap fè a. Lè w fin peze sistèm, w ap wè de mizajou sistèm, w ap wè système de navigation. Kounye a w ap pran système de navigation. W ap wè m peze sou système de navigation ja. Lè w peze sou système de navigation, w ap wè l ba w de opsyon. Si w kite l anlè a, li di w navigation avec des gestes oubyen a yon sèl bouton. Ou kite l anlè a, w ap wè l ant li a yon sèl bouton oubyen pa gen bouton pyès pou retounen, pou fè avan, li pa gen okenn bouton anba pou fè avan. Men w ap mete l nan navigation à trois boutons anba. Lè w wè m mete l sou ti wonn anba, apre yon ti tan w ap wè 3 bouton an moute. Guys, gade byen pou w ka fè l sou telefòn ou. Dèfwa lè w wè telefòn ou a yon sèl bouton oubyen a 2 bouton. Ou wè sa m t ap di w la? 3 bouton gentan moute lè m mete l sou anlè a. Sa vle di, telefòn mwen an pa t gen bouton menm pou ni retounen, ni fè avan. Kounye a, pa gen aplikasyon ou pral desann. Bouton yo tout sou telefòn nan. Ou wè, tout bouton yo fonksyone nèt. M retounen, bagay m ap fè ti moute, tout bouton yo retounen. Pa gen afè aplikasyon ou pral desann. Se w ap jis gad videyo a epi w al nan paramèt la pou w fè tout sa w wè m ap montre w yo la. Pa gen maji nan sa. Nou retounen. Epi pa bliye abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, like si w te renmen sa m montre w la. Si w bezwen yon lòt bagay ankò, w ka di m. Jis di w li. Jis ekri nou nan kòmantè a si w bezwen konn yon bagay nan telefòn ou pa ka fè l. Ekri nou nan kòmantè a epi n ap fè yon videyo pou n montre w tout sa ou ta bezwen konnen fè nan telefòn ou. Avèk Lesaj JF, pa gen anyen nou p ap ka fè sou telefòn nou. M pral retounen ankò pou m rebalanse l si nou pa t gentan wè byen pou nou ka rewè byen. Ale nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt, n ap desann anba nèt. Nou pral nan sistèm. Lè nou rive nan sistèm, nou wè l fè yon ti poze, n ap wè système de navigation, nou peze l epi n ap wè l bay 2 opsyon. Gen telefòn k ap bay 3 opsyon, gen telefòn ki bay 2 opsyon. Sa bay 2 opsyon, li di w anlè a di w système à geste, sa vle di ou pa ka mete l, si w p ap met bouton menm. Sa anba di w navigation à trois boutons. Ou peze sou sa anba si w bezwen 3 bouton sa yo. Si w bezwen 3 bouton sa yo pou tounen, pou fè avan, pou fè sesi, sa w bezwen, w ap kite l sou navigasyon anba. Men depi w mete l anlè, ou wè m mete l anlè la, li gentan pa gen bouton. A men se pi bèl videyo m te pote pou nou. Gen anpil moun ki t ap di m, lè telefòn yo a yon sèl bouton, yo a 2 bouton, kòman yo ka mete l a 3 bouton, paske se a 3 bouton yo bezwen l, oubyen si l a 3 bouton yo bezwen mete l san l pa gen bouton menm tankou iPhone. Se konsa w ap kapab fè telefòn nan. Sa w vle nan, sa w bezwen fè nan telefòn ou, depi w bezwen fè yon bagay ou pa konn kijan pou fè l, jis kòmante, kite yon kòmantè epi m ap fè yon videyo pou m montre w kijan pou fè l. Pa bliye abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, like si w te renmen videyo a.